Mesye! Pwoblèm, mesye. Tout sa m fè pou m konnen leson an, m pa ka konnen leson an, mesye. Se pa di tenten m di non. Pase tonton m toujou ap pale m, kòman lontan, jan m te entèlijan anpil lè m te piti. Men jounen jodi a m wè, m mèt etidye leson, m pa ka konnen, m pa konn sa k ap pase non, Senyè. Se egzamen rive, egzamen rive, pwoblèm. Pwoblèm wi. Wouh! Hey, Jezi m rive atò. Fò m rive kote Jimmy Bleu Fay la, paske la pa konpoze. Fò m bay strik. Kòman lòske rive sou fèy la, kòman pou konpoze, paske mwen menm, nan tan mwen yo, zanman, wi. Sanble pa la. Sanble pa gen moun la, gen bagay la. Kòmsi, kòmsi. Genlè pa gen moun la. Oh. Tande koze. Hey! Tande koze, tande koze. Kounye a si yon vòlè vin vòlè la, y ap charye bagay la avè l. Gwo jenn gason, men se dòmi l ap dòmi. Oh, hey! Vin la, vin la, vin la. Non, m oblije pase wè w. M oblije pase wè w. Ah, monchè tonton. Sa ki gen? Monchè, m ap fè yon bon rèv manje la, ou gate m nan rèv. Ou ap fè rèv manje? Ah, monchè tonton. Ah, menm nan dòmi nou sal. W ap bay nan egzamen, se dòmi m ap dòmi, pa vre? Monchè, tonton, tout sa m fè pou m konnen leson, m pa ka konnen leson an la. M nan yon bon ti rèv la, yon ti rèv manje m ap fè la. Rèv manje w ap fè? Wi. Ou mèt al manje. Manje, manje. Manje, manje. Monchè. Mezanmi, ou pran konpoze, hein? Olye w ap etidye se dòmi w ap dòmi. Lè w rive sou fèy la, hein, w a ekri dòmi, pa vre? Wi, chita non tonton. Chita non tonton. Se pa menm vin pale avè w. M konnen w pral nan egzamen. Ou tande Jimmy Blofay? Wi. Ou pral nan egzamen. Ou pa konn strik egzamen. Alèkile tout timoun se koze telefòn, telefòn, se ase koze telefòn. E nou pa p etidye vrèman. Hein? E sa k pa lè nou rive pou n a ekri tèks mankan sou fèy. Hein? Fò etidye. Bon, kesyon m poze w, tonton. M ap koute w. Kòman fè? M prè wi. Lè m te piti, a vle di m konn ap fè bèl mwayèn, bèl mwayèn lekòl. Men jounen jodi a, m mèt etidye, m fè tout sa m ka fè, m pa ka fè mwayèn. M pa konprann. Lè w pa etidye, se pa etidye w etidye vre. Hein? Dèfwa nan etidye ki kote n ale? N al anba gaz. Moun ap pase e zònanja moun nan. Hein? Moun achte kannay l ap manje zònanja e pa etidye w ap etidye. Chak bon leson ou pran, yon zanmi w pase. Èske se etidye w ap etidye? M gon lòt bagay ankò. Sa k pi bon an lontan an, a vle di sa k konn fè nou fè mwayèn nan. A vle di granmoun yo konn di nou bwè dlo kokoye. Depi m bwè dlo kokoye a m fè gwo mwayèn vre. Oh! Jodi a m bwè dlo kokoye m pa li pa janm fè anyen pou mwen non. M pa ka fè mwayèn jounen jodi a non. Ok. Kòmsi leson se nan dlo kokoye a leson an ye oubyen kò di m non. Dlo kokoye a kisa ye? Se leson w ap etidye a ki fè w pase hein? Wi tonton, dlo kokoye a gen leson ladan wi. Dlo kokoye a, ban m pale w de dlo kokoye a. Dlo kokoye a kisa ye? Dlo kokoye a, se li fè memwa w vin fresh, li rafrechi. Men pou memwa w ka rafrechi, si w pa t etidye, kisa k ap moute? Si se domino ou te konn moute, se doub 6, doub 5, doub 4, se yo k ap moute. Si se rabòdaj ou konn danse, se kwense moun met moun, enben se sa w pral mete sou fèy la. Se pa rabòdaj tonton, rabouday. Rabouday? M pa bezwen konnen. Ban m di w. Nan tan an, yo pa t di sa non. Se liv la retire a. Kòman yo rele liv la mwen? Janm Ayiti. Ki pale w de peyi w. Se liv sa yo depi retire a. Depi liv sa fin retire, tout timoun deraye. Bon mwen menm, mwen granmoun, mwen tonton Kalis, m granmoun. Mande m, poze m ki lòt kesyon m ap ka reponn ou. Hein? Li gon lòt ti liv ankò, tonton, m te konn etidye. Li rele sivik e moral. M te konn etidye la. Ok. Bon, bon, tonton ka se la m te fò. L'instruction civique enseigne ce qu'il faut savoir pour bien servir son pays. Ma patrie, c'est la terre que les ancêtres m'ont laissée comme héritage. Je dois aimer ma patrie, travailler à sa grandeur et à sa prospérité. Et si c'est nécessaire, je dois prêt à mourir pour elle. Kiyès ki pral mouri pou elle la? Hein? Mwen menm, mwen menm. Ou ka mouri pou elle? Mwen menm, tonton. Ah, ah, moun k ap mouri pou elle la, se mesye sa yo. Nèg Vètyè yo, ki pa pè lapli, pa pè solèy, se yo k ap mouri pou elle. Hein? Nou pa vle etidye. Fò nou etidye. Se nou ki jèn, se nou ki avni peyi a. Hein? Avni peyi a nou ye. M goumen la. E nan ka sa tonton, ki kote mwayen an m ap soti tonton? Mwayen an ap soti se lè w konnen e pou sispann kopye sou lòt, kopye sou lòt al ak telefòn nan e nan egzamen, se lè sa mwayen an ap soti. Lòske ou konnen se etidye pou etidye, se travay pou travay pou kapab jwenn mwayèn. Alèkile, la w ap jwenn mwayèn nan, se la l ap soti. Ok. Mwen m pa ka fè anyen pou ou, m pa ka peye papye pou ou, se etidye pou etidye. Monchè, leson sa ba moun pwoblèm. Ba moun gwo pwoblèm wi, tonton. M konnen l pa ban nou pwoblèm. L ap ba w pwoblèm, l ap ba w pwoblèm. Men lè w gon plat diri nan men w, nan 5 minit ou fin manje. Sa vle di leson ap ba w pwoblèm. M sot ap fè yon ti rèv la, tonton. Rèv la te bon anpil. Sa w te wè nan rèv sa? Rèv manje, manje, m ap byen manje non. Non, manje ale m konnen w renmen, ou renmen manje. Sa lou pa pa wè manje a menm. E gate, w gate san m nan wi tonton. Wi m gate san w. Bon m di w, mwen wè la. M sonje lè m nan twazyèm ane, nan sinèk la, ti bouton mago, nan manmèt wi. Chak dizè a rive, nou konn gen rekreyasyon a nevè edmi, a dizè nou antre. Ou wè li vini ak on liv yo rele Mieux parler. Le pompier a été brûlé, ou tande, il a été brûlé. Mistigri soti lwazo, il soti lwazo. La trottine sur la route, elle trottine sur la route. Ou wè sa m di w la, sa vle di, nou te mete sa, nou te pran sa yo trè byen. Men alèkile, timoun yo se koze rabòday, kounye a m tande se timoun 2000, ou wè rete sou rezo sosyo a, se konsa. Men yo, men konsa yo, se, men yo, rezo sosyo. Èske, kote nou pral ak peyi sa? Hein? Yo pa respekte granmoun. Timoun pa respekte granmoun ankò. Kote sa prale? Kote sa prale? Kote, men, hein? Ki bò sa prale? Èske nou si peyi sa ka bon? Non, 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 tonton. Enben se konsyans. Ilè i tan pou mwen avè w pran konsyans. Ou wè? Pou nou pran konsyans eta nou. Se mwen menm, se ou menm pou ki chanje eskanp peyi a. Hein? Se pa peyi a ki pral chanje non. Peyi a pa ka chanje konsa. Pran lòt nasyon vin ake nan peyi a. L ap mache byen. Se mwen menm avè w pou ki chanje. Hein? Bon, kon se de liv ankò, m sonje, Miyawo, Mariwo, te lave kawòt ak woyo, Madlèn soti lavil ak de kès makawoni. Hein? Se Moris ki te mare towo sa a bò kay Ti Pyè a, towo sa a kache kò l, Jewòm pèdi de kawo tè. Hein? E bon fò, tonton. Oh, pa fò. La terre est ronde, elle a 40 000 kilomètres de tout. Hispaniola veut dire petite Espagne, pase le peyi nou parese. Hein? Ressemble à celui de l'Espagne. Tout bagay sa m konnen yo. La gade li mo e ankò. Michou est venu à côté de sa maman. Il a demandé à sa mère un remède. Maman a pensé Michou. Hey! M konn tout bagay sa yo nèt yo nan zo, nan zo bwa tèt an mwen la. Epi mwen m gentan bliye bagay sa yo. Sa se ou, se rabòdaj ki nan tèt a w, se mache manje lakay moun ki nan tèt a w, se jwe domino ki nan tèt a w, se jwe foutbòl ki nan tèt a w. Hein? Ou sipoze sonje eskanp w. Li pa bon vre non tonton. Li pa bon vre? Bon, ou kwè i konpoze la, hein, sa m di w la? Afè koze telefòn, m tande telefòn se isi, sit lòt bò. Se sa k wè timoun yo nan koze, nan ekri, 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 yo pa ka kontwole tèt a yo. Hein? Tèks mankan. Sa tèks mankan gen revwa ak egzamen? Tèks mankan. Si yo te etidye, yo t ap mete tèks mankan. Vrèman, vrèman. Se konsyans. Leta menm kraze peyi a tou wi. Sa k fè m ka di leta kraze. Kon se de liv ye tire, pa t sipoze tire yo. Kon se de gwo liv. Hein? Mwen se, e sa m te vin di w paske m pa t ka konn w ap al nan egzamen, m pa t ka vin ba w estrik. Kòman pou w ka konpoze? Se pa sèl lè moun ap poule ou ka konpoze. Chita, etidye leson, travay, ou tande sa m di w la? Ok. Travay, apre w ap depoze sou leta. Ou poze w pou w depoze. Depi w fin etidye, ou strik, chita poze, etidye. Sèl bagay, avan w kòmanse ekri, priye sou fèy la. Ok, ok. Wa tande sa m di w la. Afè djokoko w ap pale m nan, djokoko a se pa ladann leson an ye. Djokoko a kisa li la? Li la pou li kapab ede w, pou li fè memwa w fresh. Fè memwa w fresh kounye a sa w te etidye an, ebyen pandan w chita w ap poze, leson an ap moute. Men si ke se yon lòt bagay ou te pran, djokoko a pa ka fè anyen pou ou. Se domino w t ap jwe, se 6 m pase oubyen 2 kabèch, se ou k pa ekri. Èske w tande? Wi, tonton. Enben, avan m ale, bon, m pa. Enben, nou te vini, nou pa te salye non, tonton. Non, talè. Tann mwen, avan m ale, fò m pale w. Wi. M ba w nan tout lòt bagay. M ba w nan istwa, m ba w nan lajwa de li, nimewo 2. Wi. M poko ba w nan gramè. Wi. Bon, men m ap ba w nan gramè a, sa, mete sa nan tèt a w. Nan franse a gen de vèb. Ok. Auxiliaire être et auxiliaire avoir, n'est-ce pas? Ok, tonton. Ok. M ap ba w vèb avoir l'indicatif temps présent. Ok. Ou tande sa m di w la? Wi, wi. Jwe avè l jis pou w ka byen konnen l byen, pou memorize yo. Epi apre mwen, je, j apostwòf, A, I. Tu as, A, S. Il a, A. Nous avons, A, V, O, N. Vous avez, A, V, E, Z. Ils ont. O, N, T. Gade m byen pou jwe ak bagay yo. Se konsa yo ye. Hein, pa gen anyen pi serye. Je, m gen de je. Tu as pa rele m tu as. Il en a toujou la. Nous avons, m pa vann savon. Vous avez, m pa sanzave. Ils ont, m pa vann zonyon. Ke moun nan bon, ke moun nan bon. Ay bat Leta.